Zonbifikasyon an, se yon kesyon, se yon letaji. Letaji a oubyen eta mòbid ke yo mete sou moun nan. Yo voye yon fòs sou moun sa a. Sa fòs sa a fè? Alaminit ke li rive sou moun sa a, li vire souf moun nan devan dèyè. Ok, se si moun sa a menm pa gen fòs li menm. Wi, si li pa gen fòs. Ok. E sa fè m toujou di moun yo, kwè nan sa w kwè. Mete fòs nan sa w kwè. Se priye ou konn priye, priye. Se dlo ou konn jete, jete dlo. Fè afè w byen. Paske ou pa ka rete pou moun voye yon bagay konsa sou kont ou, epi kounye a pou l al fè w pase mizè. Paske jeneralman, kòman yo rele zonbifikasyon? Se la mort par le bas. Sa k la mort par le bas a? Se lòske lè lanmò w poko rive, se pa t lè sa a Kreyatè a te mete pou ou pou te mouri, e pou moun chache li fè yon fason li zonbifye w. E lè l fin zonbifye w la, li ba w letaji a, sa vle di li mete w nan yon eta de somnanbil. Lè w mouri, yo di swadizan mouri a, ou pa mouri vre. Men ou pa gen ase fòs pou kontinye. Men, e kòmsi lè w nan yon somnanbil di somèy, ou nan somèy, ou vle reveye, ou pa ka reveye. Se konsa moun nan ye. Men ou pa gen fòs pou soti nan sa w ye a. Se konsa yo fè moun nan. Men gen moun tou k konn leve lè yo nan mòg yo di. Gen moun lè yo jwenn, wi, gen moun ki leve lè yo jwenn fridite, moun nan leve. Gen yon seri de mechan k konn nan mòg yo konn retounen. Non, men e pa, yo toujou fè sa. E sa k fè mwen menm nan peyi Dayiti m pa vle sa. Paske m pa vle ke pou nenpòt ki moun ap fè mòg. M kont sa. Mwen m di l klè. Mwen fò m klè nan tout sa m di. Ou ta di yon moun ki gen karaktè, yon moun ki gen konsyans, yon moun nòmal, yon moun ki moun. Yon moun ki moun. Ki respekte lavi moun. Lavi. Paske ban m di w, de sa w fèt, de sa w viv la, se de, se li w bezwen. Le docteur vit de son malade. L'avocat vit de son client. E mòg la, moun ki mòg la, l ap viv de moun ki mouri. E tank li ta jwenn moun ki mouri, se tank l ap pi bon pou li, se lè a l ap fè lajan. Ann atann moun pa janm mouri, moun nan fè mòg la, sa ka pase. Èske w la? Donk, se sa k fè la a Sendomeng, se Leta ki gen mòg. On moun mouri, pou fè 3 jou nan mòg, fòk on gran chèf deta w ye wi. Se mouri la, antere la, la Sendomeng. Afè moun gen mòg prive, bagay sa pa egziste. Kòman w konprann n ap viv nan yon peyi malveyan konsa? Moun ap fè malfèktè patou. Epi, mòg pasi pala, mòg pasi sa lòt bò. Moun nan gen dwa fè nenpòt ki bagay li mete. Epi kounye a moun ap pase pou moun mouri pou l pa jwenn mò. Men lè moun nan mouri a vre, yon kote l gen dwa kè l atandri. Men gon lòt kote tou. Li kontan wi. Li ka reprann fòs li. L ap reprann fòs li paske l pa gon lajan. Mwen gon lanmò kriyèl ki pase la a Abrayam. M konnen gon mèt mò ki yon nèg li konnen misye plere pa rapò a jan mò trajik la rive a. Men de tout fason fè lajan. Ou la? Donk afè mòg ta dwe revyen ba leta. Li pa ta dwe pou prive moun nenpòt ki jan ap fè l nenpòt ki jan pou fè bagay. Paske moun twò malveyan. Bav mò se pwazon. Tout bagay pou bwa. Bon, kòman mwen, bon, ann antann nou. Li pa, m pa dakò l paske mwen menm m toujou di l wi depi moun nan, depi w nan afè moun nan lanmò, ou nan yon plan yo rele plan enfènal. Paske mwen menm si m ap fè yon bagay la mwen menm se Sexton, si m ap chache yon mis la mwen menm se yon famasi m ap fè. Nan, e nan dimansyon Danbala m prale, nan dimansyon vi a. Si moun nan gon pwoblèm pou yo bay li, yo ba l lavi. M pa pral nan dimansyon lanmò a non. Paske, non, mwen, m klè. Donk, ou di, anfèt, nòmalman yo kapab voye yon bagay sou moun nan. Zonbifikasyon an, yo voye yon nanm sou moun nan. Yo tounen souf li genyen an, oke, anba esèl goch li, oubyen dèyè do l, pou fè kòmsi l mouri. Lè moun nan ale lopital, medsen an, sa depase medsen an. Medsen an pa ka konnen, pa ka wè. Pou li, pou l tout bagay, moun sa yon moun ki mouri, epoutan li pa janm mouri. E sa k pi mal la, se lè y al met moun nan nan kacho sa a, anndan Nan kav la. Nan kav la. Epi apre sa, moun yo pral leve moun nan. Sa vle di, gwo bonnanj moun nan, nan langaj vodou a, se li yo pran. Yo pran gwo bonnanj lan, paske gen gwo bonnanj, gen ti bonnanj. Gen moun ki mouri, gon moun ki malad Jiskaprezan, wi. On patnè ki te konn kondi moto anpil nan zòn nan. Misye te mouri pi wo zòn patnè Gèri a. Epi pandan demwazèl la ap desann mòn anwo, li te anre, li gade li wè misye ap monte. Li di, O! Ki mirak w ap ye? Li di, yon moun m ap kondwi la. Epi lè manzè desann nan lari, yo di l entèl mouri. Li tonbe pap. Tèt chaje. Sa vle di se kò eterik la yo gentan pran. Se menm kò eterik sa a ke yo pral pran pou yo al remete l nan kò fizik sa a, epi pou y al fè moun nan tounen zonbi a. Pou tounen zonbi a, ou pa zonbi d'un sèl moman. Paske lè yo mete l, ou vin moun nòmal. Ou di, o, sa k ap pase la a? Yo gen pikan pou yo mete anba pye w. Men ou pa gen pouvwa, ou pa gen ankenn pouvwa, yo fè sa yo vle avè w. Non, ou gen pouvwa wi. E sa k fè konn gen zonbi rebèl. Ok. Ou gen pouvwa wi. Gen nèg ki tèlman rebèl, se yon kote yo oblije mete l. Yo pa ka fè l travay, fè l anyen. E si yon nèg bezwen l, mwen m konnen yon gwo gangan k mouri la, e pa yon zonbi rebèl wi. Yo pran nèg la, epi misye vin tounen yon zonbi rebèl, yo mete l yon kote, misye di li menm li pral avè l. Zonbi a pa ka, li pa, anfèt, lè l rebèl la, li pa ka rete. Rebèl la, sa vle di pou zonbi a, ki sa l fè? 1, yo pa ba w sèl, yo pa ba w manje ki gen sèl. Donk sèvo a bezwen sèl pou ke l aktive. Yo gen pikan pou yo met anba pye w pou yo fè w mache. Yo mare w. Sa vle di, yo diminye w. Pa janm vin vivan. Ou vin menm jan w te ye a. Yo vin diminye w nan pèsonalite w pou mache tèt bese. Yo bat ou. Yo di w tout kalite bagay pou ba yo. Si moun nan te gen yon fòt pèsonalite pandan l te vivan, malgre tout sa yo fè, li toujou kenbe fòt pèsonalite sa a. Ou la? Sa vle di zonbi sa a li mal pou yo dirije l. Gen de lè se yon kote yo pran l, yo fèmen l, yo mete l yon kote. Se zafè moun ki twò dou pa bon. Monchè l pa bon ditou. Ah, atansyon! Ou se moun, ou se moun, ou se moun, ou gon pouvwa nan ou, ou gon fòs nan ou, ou egzèse l. Ou lè pou pale byen, ou lè tou moun nan bagay, ou eklate. Pa gen jwèt nan sa. Epi, lè yo vin fin fè w sa, kounye a la, yo mete w yon sitiyasyon, yo ba w de dimansyon. Yo ba w yon dimansyon espirityèl, kote yo ka fè yon moun ki dwa vin la, l pa wè w. Li pa wè w. Si yo vle ou wè moun nan tou, y ap mete l nan dimansyon w ap wè moun nan. Moun nan ap wè w tou. L ap chonje se entèl. Paske moun nan poko mouri, se lamò pa le ba. Se lè moun sa a rive te make. Paske se sa Bib la di nou, le livre de l'Occident. E nan youn nan Sòm David ekri yo, li di, les jours qui m'étaient destinés sont inscrits devant toi. Tout jou ki te destine pou mwen yo, yo enskri devan w, Letènèl. Sa vle di Kreyatè a fè w pou fè yon nonb de jou sou tè a. Malveyan an menm pran avan. E sa k fè w pral wè, moun sa a, lè pral mouri, si yo te fè l tounen yon cheval, yo ka fè l tounen bèf, yo ka fè l tounen sa yo vle. Si yo te fè l tounen yon cheval pou bwote chou, egzakteman. Ok. W ap travay, w ap travay, w ap travay. Lè lè a rive pou te mouri tout bon an, cheval sa ap mouri. Kounye a, cheval sa a, chen manje l. Wi! Kò kadaverik la tonbe, sa vle di am, kò pati yo te pran lakay ou a, pou yo te remete nan kò fizik la, pou yo te remete w la, yo pa gen, yo vin pa gen ka kontwòl li ankò, mèt li pran l. Ou pa konprann? Moun sa vin mouri tout bon lè sa a. Men gen moun tou. Paske, lè yo fè moun nan tounen zonbi a, yo maltrete l, li poko mouri vre. Ya. Bagay la tris wi menn. Nòmalman, genyen tou ki rete moun. Yo fè al travay nan. Wi gen, anben sa m di w, gen moun rete moun, mwen m konnen yon nèg mwen ki te yon. Men èske sa ka rive an ou di. Yo fè l al bwote siman. Wi. Misye rele l di non. Lè konsa moun pa wè, ou di moun, li ka bwote siman. L ap bwote siman ou pa wè l non, yo mete l, non yo mete l nan yon plan envizib. Mwen gon. E poukisa yon moun pa egzanp ki gen yon biznis, ou oblije gen yon moun konsa k ap travay avè w pou w pa peye l? Non, men. Kòmsi ou pa peye moun ou jis chwazi konsa. M ap raple m te gen yon zanmi ki te ale Kat Chemen, Okap, Okay. Epi te gen yon mesye Angri yo, wi, yon swa. Ki kenbe misye epi ki pale avè l mal, souflete l tout bagay. Ti vire do li pa di l anyen. Aprè kèlke tan swat la mouri. Li pran misye pou l mete l dèyè do l pou l siveye l. chofè a. Li pwoteje l. Gon patnè ki ta pral chita yon kote, li di non, pa chita la, chita la. Zonbi a dèyè l. Li di entèl, ou vle m moutre w entèl? Li di, anben wi. Li ba l yon bagay, li pase nan men l, li pase nan vizaj li, li gade li wè towo a chita dèyè chèz chofè a. Li la. Paske yo mete l sou de plan. Li alafwa sou plan fizik la e sou plan envizib, sou plan astral la. Paske ou konnen lòm pa egziste sèlman de plan fizik la, ou egziste nan plan, e lè w byen konprann plan sa yo, se lè swa w ka deplase konsyamman oubyen lè w ap dòmi. Men wi, yo vin mete moun nan sou de plan sa yo. Donk moun sa yo ka fè de seri de bagay konsa, se fòs Bondye ki sou tèt yo sèlman? Moun k ap fè zonbifikasyon yo? Non. Si yon moun ka fè yon bagay konsa, fòk gon fòs ki pi fò pase w ki ka anpeche w fè l.